vè. M al jere. Oh, Daken. Baz, konsa w ap fè m renmen. Yo met sa legliz la, mwen m pral nan yon bagay la. Kounya m ap vini, m pral nan yon bagay lakay la. Papa. Pa sere m ak keyboard la menm. M santi m jennen papa. M pa konn poukisa e la m te fè non. Oh, bay soulye sa. M pa ka, m pa ka ap siye la menm. Se menm, mache sa nan lari a. Bay mwen ak mwen ba se kou, bay mwen ay. Konn veye granmoun ki chita pale de zanmitay nan le pase ke jodi a y ap. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Cheri, m p ap ba w manti, depi lè w ap vin an cheri, ou tankou etwal ki klere sou tè m wi, baby. Oh, premye jou a. Wi, bon, e nan kè m pou w ta ye cheri, ou ta ye ki kantite ou tout klere nan kè m wi. Kòman m ap fè nan kè w? Wi. Wè cheri, wè si m gen yon nan vi m cheri. Wè sa k rele manje a, m tou voye manda ba li yon fwa. E depi m wè w sèlman vant mwen t ap plen. Mizisyen w ye? Wi. Oh, jan m renmen mizik. Wi, men nou ka renmen cheri, wè sa m di w? Wi, nou ka renmen wi. Wi, pa gen pwoblèm. Fò misye ta kite mete bagay la legliz la. Wè sa m di w cheri. Gade misye bay men pou kibòd legliz la mwen dat sa men. M ale tande papa. Oh, byen bay li. M sezi. Oh.